twòn ou. Jan w ap gade la, demwazèl la te chita tou dezespere, ak bwat pwoblèm ni. Mouche a soti kote l soti l pase, li benyen l ak dlo. Ah, bagay yo rèd. Li te oblije ap kouri dèyè machin nan pou l mande si se espre w fè. Kouri, kouri, bliye grenn sapat li atè. Ebyen, mouche a santi kawotchou machin nan yon jan ap souke, li desann al fè yon verifikasyon. Li gade, li wè tout bagay oke, li monte pou l ale. Demwazèl la rive, li di, ou wè jan w sal mwen mesye, poukisa w fè m sa? Se lè al gade li wè se te yon gran patwon ki konn achte pwodui, ki gen gran antrepriz. Li di, mesye, m te tèlman bezwen w, e èske w ka ede m paske m gen yon pwodui la mwen fenk fè, m ta renmen w ede m avè l. Madanm mesye a t ap obsève. Li di mesye a, tanpri, silvouplè, ede m pou m vann pwodui yo paske m vle grandi rèv mwen. Mesye a di, m p ap ka fè sa. Sa pa nan lespri m kounye a. Madanm nan di, ann ale cheri. Poukisa w nan pale a moun sa? Li monte l di demwazèl la, m pa ka fè anyen pou ou. Li pran machin li, l ale. Demwazèl la di, tanpri, tanpri mesye, ede m non, tanpri. Li vire l ale. Se pa ti wont, se pa ti desepsyon ou te ka santi jan demwazèl la te santi l. Ebyen, li te ranmase fòs li chita. Li di m p ap bay vag, li pran lari an. Gen kèk moun ki t ap pran pwodui an nan men l, grenn pa grenn l ap mache ofri moun lakay yo nan tout lari an. L ap brase lari an, l ap monte desann, paske l kwè nan rèv li an. Li ofri moun, li di men ki efè l fè, li ka fè po w bèl, li ka netwaye w, savon sa, krèm sa ke m fè a. Ebyen, demwazèl la te di, li panse yon jou l ap sòti kanmenm, paske lavi mande pou w goumen avè l. Yon lòt kote, mouche ap pran plezi avèk sekretè li, ap bay blag, l ap ba l ogmantasyon, paske biznis li ap byen mache. Ah, lavi sa, yon kote bagay la wòz, yon kote li di, li rèd. Demwazèl la al frape ankò pa kiryozite, l di, tanpri madam, fè m wè patwon an. Pwodui m yo tèlman bon, nou ka fè yon bon dil. Sa ap ede antrepriz li grandi, l ap ede m monte tou, mwen menm m vle travay avè l. Li di, non, m p ap kapab, paske patwon an p ap dakò wè w. Li di, tanpri madam, li met ajenou. Ah non, fi an pran pitye la. Li di, non, m pral gad sa m ka fè pou ou. M pral eseye al kot patwon an, men se pa yon moun ki fasil li ye. Epi fi an vire l ale. Lè l rive, misye di l, m pa disponib, m pa ka resevwa moun. Li di, patwon, silvouplè w te ka fè yon jan paske w konnen. Misye frape men l sou tab la tèlman l nève. Misye di, mwen di w mwen pa disponib, deplase w, demaske w devan m nan. Ah, anpil desepsyon, lawont. Sekretè a vire l ale. Li fèmen pòt la ak yon lapèn. Pran telefòn li, l ap rele pasi pala pou l mande prè pou biznis lan paske l vle remonte biznis lan. Li pa ka konprann bank yo pa dakò fè l prè paske yo wè l bese sou mache a. Yo wè l p ap itil anyen ankò. Li gen yon konkiran ki pi fò ki devanse l. Bagay yo mangonmen pou li. Pòt la frape l di antre. Li wè se sekretè a k vin kote l. Li fèmen telefòn nan pou l ka pale. Li mande sekretè a sa w genyen. Sekretè a di, monchè mwen vin kote w la paske mwen wè biznis lan ap bese. Bagay yo pa bon menm, se yon move nouvèl m vin ba w. Gen yon konkiran sou mache a la ki pran moun yo, tout kliyan, tout kote se li. Paske l ap byen pase, misye sezi l lage telefòn nan la. Li di, kòman sa? Kiyès moun sa? Li di se yon pwodui ki sou mache a ki an konpetisyon avè w la ki rele Karimo. Li di tout moun se li, tout kote se li menm fi tankou gason. Ebyen misye rete l pa ka konprann. Madanm nan di, m tèlman sezi bagay sa, m oblije fè yon jan. Misye di, sa w fè ou pa tcheke yonn nan pwodui sa ban m wè pou m ka konprann sa k ap pase. Madanm nan di wi, li fouye men nan valiz li, li di m t achte yonn. Li lonje l bay misye. Misye pran pwodui an. Epi l di, ki kote lajan m ap peye w yo la pase? Deyò! Kounya la epi sekretè a tou wont. Li vire l di, oke mesye pase yon bòn joune, l ale. A, misye rete la, l ap gad pwodui an. Li di Karimo. Epi l depoze l la. Apre yon ti tan, l met ti kal sou do men l. Lè misye pase dwèt li epi l kole l nan nen l, se humm, bon bagay, li santi bon. Pwodui an fèt ak bon kalite. A, m oblije chache konn moun sa k gen pwodui sa a. Menm kote a l chache wè dam nan, l parèt, li di Carine Mongue. Epi dam nan etone. Li di, silvouplè, akòde m yon minit nan tan w. Dam nan reponn, dezole, paske m prese anpil. Li di, non, silvouplè, pa enkyete w. Dam nan di, jis yon minit, pa plis. Ebyen, menm kote a, li di dam nan, mwen te anvi rankontre w sa fè kèk tan paske m teste pwodui w lan, li de bòn kalite. E m vrèman felisite w. Mwen la a jis pou m ka sijere w pou nou travay ansanm. Li di dam nan, ou pa bezwen reflechi anpil, ou mèt asosye w avè m paske m gen popilarite deja, mwen se yon nèg k ap mennen, e ou menm tou pwodui w lan de bòn kalite, konsa n ap fè benefis yo, n ap pataje yo ansanm. Sa w panse de sa? Dam nan di, an, konsa gwo direktè ou gentan bliye mwen. Misye di, franchman, m pa sonje non. Dam nan souri, l etone. Aa! Epi misye di, raple m non. Li di konsa, èske sa raple w kèk ane de sla, yon fanm ki t al tcheke w pou te kapab ede l fè biznis, pou w ede l vann pwodui l yo, ou te pase ak machin ou voye dlo, ebyen l te kouri dèyè w pou l di w men eta l ye, lè l wè se ou k t ap sipliye w tanpri, li te prezante w pwodui an, li te di, ede m mesye, ou se sèl espwa m, ou se yon gran antreprenè. Madanm ou te di ann ale, nan ki moun sa yo ou ye nan lari an? Misye ri, li di, a, sa se istwa pase. Li di, bliye bagay sa, kounye a nan prezan èske w ap fè bagay yo pou nou asosye? Dam nan gade l, dam nan di non. Li di, poukisa non? Dam nan gade l, li di, sorry, m pa bezwen èd ou ankò nan moman an paske m ka ede tèt mwen. Epi dam nan tchipe l, li ale. Nan lavi, sa w fè se li w wè. Lè yon moun frape pòt ou, ede l, resevwa l, ou pa konn sa l ap ye demen. SJ the best.